Woulo vòlò k gen sou TikTok la la a. E sa k fè ke nan annik pale pou 1, tout moun fache pou 2, m ap dòmi nan kabann mwen. Yo rele m nan apèl konferans. Vwa m potko menm chanje menm. Paske lè m fèk leve, se sistèm gason k nan mwen, li pran yon ti tan pou m chanje faz, pou sistèm talala, pay kawòt labouyi jiwòf la antre. Telefòn mwen sonnen breng, breng. M di, alo? O masisi leve, leve lèswa ap dòmi. M di, ou konnen m te dòmi ta yèswa. M ap detire. Leve, leve, men Kenay gate zen an nan men nou la, men Kenay gate kado a nan men nou. M di kisa? Mwen kouri floup mwen leve m tande yo ka yo gate kado a nan men nou e se de kado a m viv, mwen ploup mwen leve. Mwen pran wòb de chanm mwen met sou mwen a bouboun mwen sanlave. M leve de men mwen lè m pa ka bay manti. Jou sa m fè yon jounen a bòbòt mwen sanlave, bòbòt mwen si!